Bonjou, bonswa pou tout fanatik, sa depan nan lè n ap gade videyo sa. E mwen deja remèsye mesye sa ki deja rele Muscadin k ap bay gwo sèvis nan Miragwàn. E paske mesye sa li menm li pa vle bandi antre, li pa vle vòlè antre nan Miragwàn paske e depi w antre, w anba kòd. Vòlò a mèt antre w anba kòd, nenpòt sa l te ye w anba kòd depi w pa nan lòd. Ou gen zam nan men w ki pa legal, w anba kòd. E gen anpil moun ki deja ap pale lèd e pou sa Muscadin ap fè nan Miragwàn. Men moun ki byen reflechi avèk lavi a p ap kritike l, p ap di l nenpòt bagay paske y ap gentan wè se yon bon bagay li ap fè nan Miragwàn. E nou rete branche, pa dekouraje, nou pral wè tout kalite sa l ap regle yo. M p ap kite l kache pou nou pa wè l. E m deja pral lage l pou nou, m swete nou gade videyo a jiska lafen epi sa k potko abòne, m swete nou abòne, m swete nou ban mwen yon like, yon kòmantè, epi pou nou di m èske nou renmen travay la. Dè moun dcpj dèyè yo, dè asasen, dè kriminèl, tèl ke Chamo e dot lòt, e yo wè na prezans nou pèmèt ke yo pa ka rantre. Answit, yo gen dè zòm ame ki te gen galil, fal, T65 nan men yo, ki t ap rantre, ki abiye an inifòm lapolis, piske yo pa gen òd de wout, nou fè yo retounen. Ok, èske nou pa rive idantifye se lapolis ke yo ye? Nou pa rive idantifye yo, sof ke nou fè alèt la sou Tigwav, Tigwav arete machin sa, nou apreyande tout pèsòn, tout tyès pèsòn sa yo. Donk, ofil di tan, n ap fini pa konnen si se reyèlman polisye yo ye e ki bò yo te prale. Gen bri k ap kouri ke yo di ou kanpe opozisyon yo la, ou pa vle yo antre, yo vin nan manif lan la. E non, yo gen yon machin son k ap pede di betiz, k ap di vye pawòl deteryore, y ap antre nan manman prezidan, y ap di yon seri de vye pawòl kanmenm, ki k ap fè tèt ou mal, e komisè a fè yo tounen. Paske nou gen timoun, nou gen elèv lekòl nan vil la, ou konprann, fòk nou jere vil la, fòk nou jere timoun. Men manif la ap antre la, e yo di ke y ap vin chache moun pou arete yo, pou yo al manifeste. Ou menm ki dispozisyon? N ap tann yo. Pa gen moun m arete la non. Ou kwè gen moun k arete la? Di moun rele Tigwav, ou fè yo rete Tigwav, yo poko arete nou. Non, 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 moun k arete a yo rete Tigwav yo ye. Nèg sa yo. Se lapolis Miragwàn ki arete yo? Non, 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 lapolis Tigwav ki arete. Mwen menm m pa ka arete, al arete moun Tigwav. Yo pale de lòd ou? E wi, yo ka toujou fè l sou lòd mwen. Yo ka toujou fè l sou lòd mwen, sa l te ye. M ka arete yon nèg Pòtoprens. Pa gen kote nan peyi Dayiti non m pa ka arete moun. Mwen se komisè de la Repiblik. Komisè gouvènman an pa la pou enstitisyon. M ka arete moun nan nenpòt ki zòn. Ok? Donk, nou kapab di objektif ou la, se pwoteje manifestasyon an, se pwoteje popilasyon an. N ap sekirize manifestasyon an, manifestan yo. An menm tan tou, n ap anpeche dè endividi ame al fè reprezay sou yo. Paske antre yo, youn ka tire sou lòt, yo pral lage l sou do komisè Muscadin. Yo pral lage l sou do lapolis. Pa kont, nou la, n ap tcheke tout machin k ap antre pou anpeche zam antre anndan depatman an. E sa k ap fèt la, l ap fèt nan Ti Rivyè a tou, l ap fèt nan liy Okay la tou. Gon machin yo pran e ki t ap sot Okay, on bis, yo di ke e ou menm sou lòd ou, Simo yo arete l. Wi, machin sa efektivman wi, yo arete li, gen prèske 15 a 30 tyès pèsòn k ap vini san kat elektoral. Donk nou kenbe nèg sa yo pou pyès idantite, letan pou fanmi yo pote pyès yo vini pou nou relache yo. Yo relache moun sa yo? Yo gentan relache. Yo gentan relache. Asireman ke fanmi yo pote pyès la vini. Non, yo fouye moun yo, yo fouye moun yo e devan tout jounalis, lapolis fouye moun yo, fouye moun yo, yo wè yo pa gen anyen epi yo voye yo tout ale. Pa gen pwoblèm, sou lòd pa n toujou. Ok. On mesaj. E n ap di moun yo kontinye manifeste, manifeste avèk pridans, sajès, ok, e evite de kawo. Yo pale de y ap antre nan vil lan tou, kote ou Kafou Lakwa, ou bloke Kafou Lakwa. Ou te ba yon limit. Wi, lè n bloke yo Kafou Lakwa, se yon fason pou pwoteje ti machin yo. Kafou Lakwa plen lekòl anba a. Si nèg yo desann anba a, dè endividi kapab enfiltre anndan yo, al voye wòch sou lekòl, lè sa yo pral di se manifestan yo k ap fè dezòd. Mache a pa pran e lekòl pa pran tou, komisè. Ebyen, sèt akoz. Poukisa yon nèg ap manifeste pou popilasyon an rive pè, pou l arive pa fè lekòl? Se paske l atann ke nèg yo pa fè reprezay. Dakò. E daprè ou menm ke ou vle moun yo manifeste, men y ap desann Belè kanmenm yo di. Non, yo pa ka desann Bèlè. Si yo desann Bèlè, sa yo pral fè Bèlè? Paske yo ekri lapolis yo bay pakou a. Non, non, yo pa ka bay pakou lapolis. Pèp ou ekri ou bay pakou a. Men kounye a la, fò w chita avèk lapolis pou defini pakou a. Yo chita avèk lapolis deja? Non, negatif. Negatif. Yo pa chita avèk lapolis. Men popilasyon di y ap fè l kanmenm. Non, e pa popilasyon. Kèlke endividi ki soti Pòtoprens. Moun Miragwàn pa nan sa k ap fèt la. Ok? Moun Miragwàn pa nan sa k ap fèt la. Al gade byen konbyen je moun Miragwàn te wè. Ok? Se moun machin ke yo peye sot lòt kote, se yo menm k ap pede antre nan vil la. Pwen ba. Ou pa panse ke si w fè manif la antre pou ou ta evite yon kawo? Non, p ap gen kawo. Negatif, negatif, p ap gen kawo. Ok? Si yo antre nan vil la, e lè sa pral, e lè sa ka gen dezòd. Ok? Men pou le prezan la, si yo pa antre nan vil la, yo kontinye manifeste, e 10 zè pou 2 zè a respekte, epi yo gaye, yo vakye a okipasyon yo. Ou di, non, yo di yo pa konn kilè y ap antre. Ou di si yo antre nan vil la, ap gen kawo? Yo pa konn kilè y ap antre. Non, non monchè, o. Antre pa depann de yo menm, antre depann de lapolis. Si gen lapolis vle yo antre, yo pa. Ok? Mèsi. Dakò. Mèsi. Vwala, la nou menm se komisè Muscadin ki li menm live e nan ansanm avèk Nòmalman, komisè Muscadin deklare ke pakou a fòk li respekte. Si tout fwa ta gen modifikasyon, popilasyon an antre nan vil lan, donk ka gen anpil deblozay, jan ke nou tande. Donk rete konekte platfòm BVG pou Mo Ayiti pou tout sa ki gen pou fèt. Mèsi.